bagay ki lòt enpòtan. Nou konnen ke semèn sa la, medam e mesye, yè, sitou, te gen reyinyon ki t ap fèt isi, kote ke nou te genyen Lèzetazini, ansanm avèk Putin epi Ewop, ki te chita pou yo te diskite bagay ki gen rapò avèk Ikrèn. Sekirite Ikrèn oubyen pou anpeche ke Putin li menm li ta atake peyi Ikrèn. Se te yon reyinyon vrèman ke tout moun t ap tann, tout moun te fokis sou li, pou te konnen kisa ki ta pral soti paske li te trè enpòtan pou ke nou konnen rezilta a, paske nou pa ta vle yon gè deklannche ansanm avèk Lèzetazini, Ewop e Larisi. Alò, men sa k rive. Aprè ke nou fin pale, men sa k pase nan jounen sa yè. Lèzetazini avèk OTAN oubyen NATO rejte nan figi Larisi demand ke yo fè a. Apre sa, yo di bon, nou rejte demand ke Larisi fè, men kanmenm, nou kite pòt la ouvè pou kapab genyen plis negosyasyon toujou kapab fèt. Sa vle di ke yo te deja deklare ke yo pap bay Putin anyen nan sa ke l mande yo, e se sa vre ki fèt. Yo di non, bagay ke w mande yo li pa posib, nou pap ba w garanti sa a, men pòt la ouvè pou nou kontinye pale. Ebyen, medam e mesye, pòt la ouvè pou yo kontinye pale. Men, pwoblèm ki genyen, se ke pwoblèm ki sou tè la toujou la toujou. Pa gen anyen k ap chanje. E, nan reyinyon sa a, Vladimir Putin mande pou NATO wetire tout sòlda ke l genyen yo, avèk ekipman militè, nan peyi ki tou kole avèk Larisi. Pa egzanp, Ikrèn, Estonia, Levitia and Lithuania. Yo vle ke tout zam e ekipman e sòlda ke NATO genyen nan zòn sa yo pou yo retire yo. Sa se lòt demand ke Larisi fè la. Now, pandan l fin fè demann sa yo la, nou te panse ke se sa ke l te ye. Larisi deklare ke li fè konprann ke Moskou pa gen entansyon pou li anvayi Ikrèn. Men, li menase, li di ke, m pa ta vle ke zanmi Western yo, an palan de Lèzetazini e Ewop, pou yo ta jwe avèk dife, pou yo ta panse ke bagay sa yo pa vle pran l serye. Sa vle di, Larisi vle fè konnen ke malgre ke nou pa gen entansyon konnya la a pou nou ta anvayi Ikrèn, men pa panse ke se yon bagay ki fini ke l ye. Paske yo gen yon lòt kou ke yo pral bay Lèzetazini. Ebyen, medam e mesye, ki kou ke l ye? Men li. Men li, medam e mesye. Jodi an la, Larisi deklare yo p ap wetire posibilite ke yo kapab voye militè nan Kiba avèk Venezuela. M pral esplike nou poukisa bagay sa a enpòtan e li serye. Larisi deside di bon pa gen pwoblèm, m pa gen entansyon pou mwen anvayi Ikrèn, men, men sa ke m pral fè. M pral voye sòlda, ekipman nan peyi Kiba avèk peyi Venezuela. Nou tout konnen, medam e mesye, ki kote Kiba li menm li sitiye. Jodi an se jedi, se jodi an la a ke Larisi deklare ke li kapab deplwaye militè nan Kiba e nan Venezuela. Poukisa ke l di sa, medam e mesye? Poukisa? Li vle kreye menm pwoblèm ke li menm l ap batay kont an Ewop. Sonje byen, medam e mesye, m vle pou nou tande, ouvè zòrèy nou pou nou tande sa m ap di nou la a. M toujou konn di nou ke Lèzetazini p ap janm lèse yon lòt peyi antre an Ayiti. Pou tout moun ki panse ke Larisi ka antre an Ayiti, sa p ap janm fèt. Poukisa? Menm sa nou wè k ap pase nan Kiba la. Kiba li tou pre la avèk Florida. Trè pwòch de Florid. Larisi de yo kreye de zam, bagay ki rele hypersonic missile la. Li pa pran menm 2 minit pou zam sa gentan antre la nan Florid. Alò ou panse ke Lèzetazini pral dakò pou Ayiti ta vin enfiltre l avèk peyi sa yo? No! Li pap janm aksèpte l. Poukisa? Paske Kiba, ki gen yon relasyon avèk Larisi, aktyèlman akoz gen yon pwoblèm ant Lèzetazini e Larisi, Larisi gen dwa l pou l voye zam avèk sòlda la nan Kiba paske se zanmi l ke l ye. Pa gen peyi ki ka anpeche l fè l. E voye sòlda avèk lame la tou pre e tou pre Lèzetazini, se yon bagay ke Lèzetazini pa ta janm vle wè ki fèt. Ebyen, Vladimir Putin deklare, Piske m mande nou pou nou wetire men nou sou do nan Ikrèn, tou pre m nan la a, nou pa vle fè l, mwen menm m pral voye zam avèk sòlda lakay zanmi m yo tou, ki se Venezuela avèk Kiba. Sa a, medam e mesye, se sa ki gwo dosye a. E si sa ta fèt, bagay sa pral yon danje ekstraòdinè. Kòm mwen toujou di nou, non mwen se Abner Gelin, m ap toujou swiv bagay sa a e m pwomèt nou, mwen va ban nou tout enfòmasyon de jan ke l ap dewoule. Pase yon trè bòn joune. Bondye beni nou. Babay.